Byen bonswa, bonswa tout le monde, bonswa. Se ankò yon fwa zanmi pa w Sandra Bonheur e ki pase beni w atravè yon ti chan. Paske sa fè lontan ke nou pa prezante e sitou e nou preokipe apre sòti de mizik ke nou fèk te sot sòti an, nou pran yon ti poz tou piti e pou nou kapab tounen danble ankò pou nou kapab lage lòt pwojè. Antretan, n ap salye nos fans e osi nos supporters. Tout moun ki sipòte, ebyen, Sè Sandra Bonheur, nou salye w aswè a, pandan ke n ap fè videyo sa. Li egzakteman 9 è 30 bòn minit, kote ke n ap fè videyo sa, nou kontan antre lakay ou. Se yon ti chan ki di, Konbyen mwen dwe lamou san fen. Nou pral jis chante l pou nou kapab beni w, jan ke n sot di an. Se pa tout chan n ap chante, jis yon ti kè. Konbyen mwen dwe lanmou san fen? Konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen? Mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe lanmou san fen, konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen. Mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Lè m a rive nan syèl la tou, rete avèk li pou toujou. Mwen mèt pale 10 000 ane, mwen pa fin di konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe lanmou san fen, konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen. Mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Lè m a rive nan syèl la tou, rete avèk li pou toujou. Mwen mèt pale 10 000 ane, mwen p ap janm fin di konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe, oh, lanmou san fen. Konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen? Mwen konnen sa li fè pou mwen. Mwen pa fin di konbyen mwen dwe. Mwen konnen sa li fè pou mwen.